m te vle fè l ofisyèl, men m ap tou di w sa kounye a. Ou konnen ke albòm pa w la, avèk albòm Oswald la, Oswald top nan streaming. Apre sa, se ou menm, wi. Wi. You have better streaming than Kai, than Ekip, T-Vice, yes. Than T-Vice. T-Vice an dènye, nèt li menm. Non, men se vrè, se vrè. Non, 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 non. Èske w vle m ba w chif la? Non. Non, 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 non. Men sa e fact yo ye. Èske w vle m ba w chif yo? Èske w vle m ba w chif yo? Non. Ok, mèsi. Non, non. Ebyen, ann avanse. Ann avanse. Non, non. Oswald, non, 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 pour de vrai, pour de vrai. Non, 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 men ekoute, pour de vrai, nou pa focus sou dènye albòm Oswald la. Oswald on top. Oswald on top, 16 milyon stream pou albòm nan. Pou albòm Oswald la. Sou ki platfòm? Sou Spotify. Ok. 16 milyon. Sèlman sou Spotify. E m pral di nou yon bagay ki enpòtan. Mache ewopeyèn nan stream plis. Yeah. Oswald gen tout enterè pou l devan nou. Yeah, Oswald on top. Epi apre sa, Rutshelle. Mache ewopeyèn. Apre sa, epi ou konn sa k pral bèl la, nan menm ane an, tann mwen. Al gade nan Deezer. So, tann mwen. Nan menm ane an, y ap bay album de l'année. Nou konnen moun yo pa t mete m nan album de l'année? Wi, se vre. Yes. Ki moun? Nan konpa, tout bagay konpa yo. Nou konnen yo pa janm mention ke Rutshelle Guillaume te fè yon album nan ane sa nan, Album nan pa t konpa sa. Men ou konn sa ki Non, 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 non. Yo pa t ban m album de. Ou konn sa ki enteresan nan chif yo, se yon kòk alann m ap fè wi, men pou lòt fanatik ki renmen pale anpil, Zafèm prèske reach stream sa yo ke djaz sa yo fè nan 2 zan. Li an dènye.